Youn nan sèt gode kolè Bondye yo, se, Bib la fè nou konnen kote ke lamè a li menm li pral tounen san. Kote ke ou pral gen bezwen dlo pou bwè, ou pap jwenn dlo. Epi sa k pi rèd la, w ap genyen bouton sou ou. Se bagay ki rèd wi, solèy la ap vin pi cho. Jan w wè solèy la ye jodi a, w ap plere, w ap di gad jan solèy cho. Solèy la pa cho non, pou devan jan sa pral ye a, solèy la pa cho. Solèy la pa cho paske bagay yo pap dous, wouch. Imajine w, yo di w konsa lamè a, l ap tounen san. E san li menm, li p ap yon san ki ap bèl, paske yo fè w konnen l ap gen yon koulè san moun mouri. E depi w wè san gen tan gen koulè san moun mouri, ou gentan konnen se pa yon san ki ap santi bon. Ebyen, ou menm ki pa ta dakò pase anba sèt kòlè Bondye yo, m ap bat pou m pote chak gode kolè yo ba ou pou w kapab wè kisa k ap genyen, paske yo p ap gou. Yo p ap gou ditou. Sa vle di bat pou chape w anba kolè Bondye. Bat pou chape w anba kolè Bondye paske li p ap bon. Po w avèk bouton, w ap gen grangou, w ap swaf dlo, w ap bezwen dlo pou bwè, ou p ap jwenn menm dlo k nan tiyo yo, menm dlo k nan tiyo, yo p ap bon. Imajine w, kijan w ap fè? Ou menm ki zan Jezi, kijan w ap fè nan jou sa yo? Sa vle di ou wè l gen yon rezon ki fè pou chèche mete Jezi nan lavi w. Chèche aranje zafè w ak Bondye. Ok? Se yon konsèy mwen ba ou. Bagay yo p ap dous.